Alexandre Ezechiel. Mwen fèt dezyèm avenue Bòlòs. E m fè 14 an lekòl Centre de Formation Moderne. E m fè 1 an UP. Jezèl, m fè 2 zan Jezèl. E m te UP, te gon vòlè lame ti manchèt ki te rele Don Oraison, ki te debake lekòl la vin dèyè m nan fakilte a. Se sa k fè m pa t tèmine. Depi nan Sentemo, Anèl te pati dèyè m ankò. E rezon sa. Non y ap ban mwen an, sosyete a konnen gras a sa sitou. Wè, donk y ap ban nou chèf gang, bandi. Ou pa ka pwouve sa okenn kote. Yo arete w avèk yon polisye? Wi. Misye se zanmi w? Wi. Li pa nouvèl pou pèsonn. Baz la se yon baz plen polisye. Polisye yo ye? Non. E chak moun gon move moman nan lavi yo. Byen ou mal, yo site non lapolis kanmenm. Byen ou mal, yo site non Ezekyèl kanmenm. Ou pa gen remò? Pa gen remò. Non, pa gen regrè. Lajistis ki pou fè travay li. Pa gen relasyon. Izo, ou fè yon bagay anndan twazyèm nan, pa egzanp, ou kidnape nenpòt moun ki nan zòn ki anviwon Pòtay, Pòtay Leyogàn, e Babekyou, m di Izo, e sonje nou fè twazan depi n ap goumen se te pou sa. Jounen jodi a nou pa kapab ankò. Kote ou vin leve moun nan la, li vin sanble avè l. Ou pa ka vin kidnape moun nan zòn sa, w ap oblije ban mwen l. Se konsyans nèg la pou l pran. E pa mwen ki plase pou m di Izo pa fè kidnapin. Se yon polisye ki ka pale de yon polisye. E menm jan an, vrè moun ki ka ba nou enfòmasyon de baz Pilatye nan.